Byenveni sou chanèl la pou yon lòt nouvo videyo. Nan videyo sa kote nou vin fè diferans pou ou ant Wendyy King e MC Dalesh King. Avan nou antre nan videyo a n ap mande, ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Vrè non Wendyy se Duver Wendy. Li fèt le 23 mas 1989 nan vil Leyogàn. A 13 an, Wendyy ta pral kite Ayiti pou l t al viv Gwadloup pou l te al kontinye etid klasik li. Nan lekòl kote Wendyy te ye a, a chak rekreyasyon, elèv yo te konn ap fè beat, Wendyy te konn ap rap. An 2010, Wendyy ta pral lage mizik sa ki se Traka. Wendyy! Ah! Tout sa w tande rap ti yo bat yo, nou make nan bat yo. Sòlda tankou Doc G, menm jeneral tankou Badio. Mizik sa te fè anpil siksè e mizik sa te ede karyè Wendyy avanse. An 2011, li ta pral soti mizik sa ki se Pa Gen Nivo. Pop skin, pop skin, pop skin. Se atravè mizik sa Wendyy ta pral pran popilarite. An 2013, Wendyy ta pral soti yon lòt mizik ankò ki rele Level. Sou mizik sa w ap jwenn Baky Popilè, PJ. Mizik sa te fè anpil hit. Nan menm 2013 la, Wendyy ta pral soti premye albòm li ki se Majeste. Mizik ki te fè plis hit nan albòm nan w ap jwenn Majeste. Bese tèt ou di m salut majeste. M merite glwa koz rap mwen an twò majeste. Yo Mele, Ou Soud, The King is the Back. Wendyy soti anpil lòt mizik ki fè anpil hit. W ap jwenn Ideyal, M Aprann, Dekontwole, Livrezon etc. Malgre yo t ap bòykote Wendyy, Wendyy pa t janm dekouraje paske li te gen yon rèv, li t ap swiv rèv li. Nou di yon gwo bwavo pou ou Wendyy paske ou pa t dekouraje. Si mizik ayisyen te konn fè moun milyonè, Wendyy t ap yonn nan milyonè an Ayiti. Vrè non MC Dalesh se Daniel Pedre Lacena Pellegri. Li fèt le 30 oktòb 1992 nan vil Sao Paulo. Misye te pase anpil difikilte e li te soufri anpil grangou. Se sa k fè li te soti mizik sa ki titre Mi História, ki sinifi an kreyòl istwa m. Quando comecei, passava mó dificuldade. E lá em casa era fora de realidade. É revoltante, eu sei. Sente o gosto do veneno. Até meus 13 anos de idade não tinha banheiro. E lá em casa as paredes eram de madeira. Nan mizik sa kote li t ap esplike yo lè li te gen 13 an kòman li t ap viv. Li te rete nan yon kay an bwa ki pa t gen twalèt, anpil fwa li konn soufri grangou. An 2009, li te vin soti mizik sa ki titre Bandidos Menor 1, ki vle di an kreyòl dram minè. Quebrando, quebrado em qualquer lugar. Os vermes vira, pode chegar, mas pode vir, pode falar por nós. Bandidos menor, atitude e disposição. É uma forma de expressão. Sintonia sou eu por você, de bonde pra bonde é conexão. Vou falar. Vrè non MC Dalesh se Daniel Pedre Lacena Pellegri. Li fèt le 30 oktòb 1992 nan vil Sao Paulo. Misye te pase anpil difikilte e li te soufri anpil grangou. Se sa k fè li te soti mizik sa ki titre Mi História, ki sinifi an kreyòl istwa m. Quando comecei, passava mó dificuldade. E lá em casa era fora de realidade. É revoltante, eu sei. Sente o gosto do veneno. Até meus 13 anos de idade não tinha banheiro. E lá em casa as paredes eram de madeira. Nan mizik sa kote li t ap esplike yo lè li te gen 13 an kòman li t ap viv. Li te rete nan yon kay an bwa ki pa t gen twalèt, anpil fwa li konn soufri grangou. An 2009, li te vin soti mizik sa ki titre Bandidos Menor 1, ki vle di an kreyòl dram minè. An 2012, misye ta pral chanje rit mizik ki se Funk Tentation. Se atravè rit mizik sa anpil moun ta pral renmen misye. E nan rit mizik sa w ap jwenn mizik sa ki se Quem é essa menina de vermelho, ki vle di an kreyòl ki tifi wouj sa. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. Usa Dolce Gabbana, grife cara, ela tem grana pra gastar. Ela An 2013, misye te soti yon lòt mizik ankò ki titre O Gigante Acordou, ki vle di Jeyan reveye w. Esse que tem vários interesses, mesmo me sufocando com impostos, não vou desistir. Deixa de última hora, mas minha hora é agora. Desculpe pelo transtorno, mas estou mudando o meu país. Li te soti mizik sa kont koripsyon an 2013. Nan yon semèn avan li te mouri, li te soti yon videyo mizik ki titre Sao Paulo. Peguei, saí fora, voltei, mas bem acompanhado. Eu sou da leste, com as top de Angra do lado. São Paulo é ostentação, dele é lado, meu é ouro. O que eles têm, nós tem em dobro. Nan yon jou, videyo sa te fè 1 milyon view e nan 2 jou li te fè 6 milyon view. Misye te resevwa yon bal pandan li t ap jwe yon pwogram pou 13 000 moun nan vil Sao Paulo nan zòn Campinas. Si misye pa t mouri, li t ap gentan milyonè paske li te konn antre 200 000 reyal chak mwa. Se tout sa nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage. Tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt nouvo videyo. Aê, filho!